Madanm Kobe Bryant, Vanessa Bryant, reyaji pou la premyè fwa depi lanmò mari l ak pitit fi 13 an l nan, Gianna. Nan yon mesaj li pibliye yè mèkredi a nan kont Instagram ni, Madan Kobe di li menm ak 3 pitit fi l yo devaste devan trajedi sa ki pran lavi 2 manm fanmi an, Kobe ak Gianna, pandan yo te sou wout pou yon tounwa baskètbòl nan ansyen Akademi Spòtif Bryant la andeyò Los Angeles. Vanessa Bryant anonse kreyasyon yon fon pou ede fanmi 7 lòt moun ki peri nan aksidan elikoptè a dimanch 26 janvye ki sot pase la. Madam Bryant te tou pwofite de okazyon an pou l remèsye le mond antye pou sipò yo avèk priyè yo nan moman difisil ke fanmi an ap travèse a. Koup Bryant la ta pral selebre 19 vyèm anivèsè maryaj yo nan mwa avril k ap vini la. Kobe Bryant pase tout 20 tan karyè li nan Los Angeles Lakers, kote li ranpòte 5 tit NBA, e li te tounen yon sipèsta entènasyonal anvan menm li te pran retrèt an 2016. Ekip la, avèk prezans sipèsta LeBron James, te ranvwaye match ki te gen pou te jwe madi ki sot pase la nan Staples Center a, ke Clippers yo pataje ak Lakers yo, stad kote Kobe te jwe yon grann pati match nan karyè l. Fanatik yo erije yon sòt de memoryal pou li ak Gianna pou rann yo omaj. Omaj tou nan Lower Merion High School ke nou te gen okazyon vizite e ki se ansyen lekòl Kobe Bryant ki twouve l nan Filadèlfi nan eta Pennsilvani, kote fanatik ak elèv lekòl la depoze yon pakèt bagay anndan lekòl la, pi presizeman devan jimnazyòm ki pote non basketè lejandè a, Bryant Gymnasium. Nou kapab wè anpil balon baskèt, flè, jounal, postè, riban lekòl la, tenis, mayo, nounous, avèk tou de mesaj damou. Nan premye match baskètbòl ki te dewoule nan lekòl la apre trajedi a, yo te obsève 33 segonn silans paske Kobe te konn pote mayo nimewo 33 lè li te nan lekòl la. Ofon, Kobe Bryant se te yon ikon mondyal avèk sitou kontribisyon ke l pote pou baskètbòl ki depase fwontyè kontinan ameriken an, e lanmò l lage dèy toupatou nan lemond, pami yo kontinan afriken kote li te ede anpil popilarize baskètbòl. Alphonse Bill se yon manm Federasyon Entènasyonal Baskètbòl Afriken. Basketball mondial. Mais en plus, son amabilité, sa gentillesse, qui était connue dans le milieu du basket africain et de la FIBA également. Fòk nou di plizyè lòt jèn ann Afrik eksprime pèn ak admirasyon yo pou Kobe e Gigi, jan yo rele l la, paske gras ak defen basketè a, daprè yo, enben baskètbòl la te monte an flèch ann Afrik, sitou nan 2 dizèn lane ki sot pase la yo. An 2010, alòske Kobe t ap asiste Mondyal fifa a, li te vizite Soweto kote li te pale ak jèn yo e li te eksplike yo kijan spò kapab ede atlèt yo soti nan lamizè. Donk anpil lòt enfòmasyon ap soti sou trajedi sa a e deja yo rive idantifye kadav Kobe Bryant nou konnen ki tonbe nan elikoptè sa a e vrèman li te difisil pou idantifye yo, se gras ak espesyalis ki fè finalman yo idantifye kò basketè sa a k ap rete yonn nan pi gwo basketè de tous les temps.